Abelard Jenny Sarah, Muse Anastasia, Liza Deguerre Soraya, se twa jèn demwazèl sa yo ki plen talan ki te rive ranpòte premye edisyon konkou chan Podium Katye 2017 la, jou ki te 30 septanm ki sot pase la. Pami tout sis finalis yo, Shelda Massillon ki soti nan komin Taba, menm si li te rive nan sizyèm plas, se pi jèn demwazèl ki rive nan nivo sa a nan konkou a. Pou salye kouraj, talan ak detèminasyon yo, prezidan komisyon kilti ak kominikasyon chanm depite a, Caleb Desrameaux, ak lòt kòlèg li yo nan komisyon an pa t vle rate okazyon an. Pandan l ap wete chapo l byen ba devan jèn talan sa yo, li te tou pwofite remèt yo yon plak onè ak merit nan non chanm depite a. Le partenariat public-privé qui doit exister dans d'autres secteurs de développement, ce partenariat doit aussi exister dans la culture. L'État a une partie, le secteur privé doit aussi venir avec l'autre partie. Et c'est ce travail que fait Radio Télé Caraïbes. Se ak anpil emosyon Réal Louis, ki se konseptè cho televize sa, akeyi inisyativ prezidan komisyon kilti ak kominikasyon chanm depite a, pandan li te tou pwofite eksplike tout moun ki t ap patisipe nan seremoni an kòman konkou sa te rive fèt epi rèv li genyen pou jèn yo nan peyi a. E jèn sa yo soti nan plizyè katye, e se te yon eksperyans vrèman e friktyez, men yon eksperyans ki te ase difisil. Kat jèn fi, jan m di li, ki montre kote ke jèn nan gen lòt imaj ke yo kapab pwojte. Bò kote pa l, Régine Lamur, ki se minis jenès ak espò a, pandan l ap ankouraje jèn yo nan peyi an poze aksyon ki pozitif, pwofite pran angajman pou li kontinye akonpanye yo jan l kapab. Je félicite les jeunes qui ont cru et continuent de croire en leur potentiel. En prenant part à ce concours qui vise la revalorisation de l'effort des jeunes, ils ont pris l'initiative et la responsabilité de représenter valablement leur quartier, mais aussi d'envoyer un signal clair aux membres de la société et aux décideurs de ce pays. Depite twazyèm sikonskripsyon an, Printemps Bélizaire, pa kache kontantman l lè li wè se Abelard Jenny Sarah, yon jèn ki soti nan menm sikonskripsyon avè l ki ranpòte premye pri a. Li tou pwofite fè li yon gwo sipriz. Podium Katye se randevou sa ki mete jèn talan nan peyi an anba limyè pou tout moun ki kapab rive akonpanye yo epi ede yo fè drapo peyi an monte pi wo. Chak grenn Ayisyen yon sèmante.